Oh, cheri. Oh, cheri kisa? Men valiz ou, m tou pare pou ou, mèt tou sòti. Zanmi m, pa ale, gade l jiska lafen ou pap regrèt. Yo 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 Wood sak pase menm bay m de ti mennaj ou a non menn. Oh boul pig ou pa tande bagay yo menn manzè ale menn. Yo fason tande bagay. Mwen jodi a la li menm map tann vini la pou m mete l deyò. Li map tann vini. Men valiz li pou m mete l deyò jodi a paske m pa ka yon bèl fanm tankou m byen anfòm, byen kanpe konsa. Pou yon dyaspora dèyè m epi map tann li vini jodi a la pou m konnen. Kot l ale a map tann li vini men valiz li map mete l deyò jodi a. Mesye, depi maten m nan travay la la. Mwen tèlman fatige. Mwen rantre lakay la, ma gad sa madanm nan kite pou mwen. Kèt, m bon wi. 600 dola m fè sou entènèt la la jodi a la. Bezwen anpil jèn pou m bay opòtinite sa. Ban m kopye lyen an, ban m voye l ba kèk moun. Chak jou m ap gen opòtinite pou m fè 600 dola la. M ap parene 3 moun. Oh cheri. Oh cheri kisa? Kote w te ye depi maten? Kote m t al travay. M pa bezwen konn sa w ap di a, men valiz ou m tou pare pou ou mete l, ou mèt tou sòti. Poukisa cheri? M pa konnen, m pa bezwen konnen, paske depi maten w sòti epi tou plen dyaspora dèyè m ki dèyè m, ou rete la ou barase kay mwen, ou pa itil mwen anyen. Kote w mete m deyò nan kay la? Wi ou mèt ale, ale kote w te ye a, m gen dyaspora sou mwen kounya la ki bezwen m, k ap tekyè m, ou pa ka itil mwen anyen, ou mèt ale. Ebyen mèsi. Wi ou mèt ale. Vwala, m pral rive wè ti madmwazèl la la paske l te di l t ap met mari l la deyò jodi a, fò m rive wè l pou m konn kòman sa ye. Dat m ap tann moman sa nan men w. Pou dat ou di m w ap met mawozo a deyò, ou pa t janm vin mete l deyò. M pa t ko jwenn bò a. Finalman ou resi mete l deyò? Wi, m met mawozo a deyò. Vye mawozo, li pa itil mwen anyen non. Antouka, mwen byen kontan dèske w mete mawozo a deyò. Ou deja konnen deja tout sa w bezwen a lèd de mwen menm, m ap vin mete l menm. Ou si sa? Si m si sa, cheri. Mesye, oh! Se a m kanpe m gentan fè 400 dola ameriken mesye. Oh! Ou jèn ou pa nan travay sa ou pa. Oh! Bòs mwen m pale w. Sa k gen la bòs mwen? Poze, m ap mache w dezole menm, sa gen konsa menm? Monchè yon pwoblèm gen la wi menn. Sa gen la bòs mwen? Madanm mwen mete m deyò la menm, m pa gen kote pou m ale, bon m ap mache nan lari a m pa wè kote pou m ale. Madanm ou mete w deyò menm, sa w te gen avè l bro? Fè tout dyaspora mete m deyò, mwen m al travay, mwen pa mete lage, epi m mennen ti jan sa, m vini jwenn M pral fè w fè kòb menn, ou pa ta renmen fè kòb? Oh, m ta renmen fè kòb patou paske. Èske w pa gen yon telefòn menn? Wi, m gen telefòn, wi patwon. M pral fè w fè yon kòb sou entènèt la menn. Kote w pral dòmi aswè a? Bon, m pa gen kote m pral dòmi non paske mache m ap mache nan lari a la patwon, m pa gen Anyen pa gen pwoblèm. Mwen ban m valiz la, mwen kay mwen la. Mèsi patwon, gen lòt kote pou nou. A ou konnen monchè m pa gen pwoblèm monchè. Depi e jèn m ap ede w. Ok patwon, pa gen pwoblèm patwon. Pa dat m chita la non. Yèswa ban mwen randevou m ap tann li m pa janm wè l. M pa konn kote l ye, m pa konn li di m tann li la, li di m l ap ban m tout sa m bezwen, m pa janm wè l. Li gade se yon blòf li ye avè m nan, li fè m met ti malere a deyò men m fin mete l deyò podyab l ale, bon men misye pa janm vini. Sa fè m mal anpil. Bonswa cheri, kòman w ye? Bonswa, m anfòm wi. Dat m ap tann ou la. Pa fòt mwen non, m te pran yon ti konsa ye te nan wout la. Ou mete m chita la, m chita la lontan wi. Ah wi? Wi. Ou pa ka di chita la lontan, m te di w m ap vini. Ah. Konn ki lè m ap vini. Paske w di m tann ou, m pa janm wè w. Epi tou, kote ou te di w t ap achte yon machin pou mwen, kot machin nan? Cheri pou m byen di w, sè ke bagay yo poko pandye. Jisteman, pou m te ka gen, pou m te ka posede w, m te dwe di w ke m se yon dyaspora. Men pou otan m pa dyaspora vre non cheri. Ah! A vle di w pa t dyaspora vre cheri? Poukisa w fè m sa? Ou fè m kite malere m pou w ban m tout sa m bezwen epi m kite mari m. Ah, ou pa ta fè m sa, ou mechan anpil. Men cheri, si m pa t di l konsa, m pa t ap janm ka posede w nan vi m. M te oblije fè l konsa pou te ka konprann mwen. Ou ban m manti, ou fè m kite mari m epi poutan epi ou pa dyaspora vre. Poukisa w fè m sa? M swete si sa deranje w, w ap eseye paske. Ah, ou pa t dwe fè m sa, ou pa t dwe fè m sa. M kite mari m, ou pa t dwe fè m sa. Men kisa m tonbe kounya menm pou m met mari m deyò kounya menm, men dyaspora ban m manti. M pa konn sa m pran, mezanmi, sa m pral fè kounye a, kote m pral wè mesye a pou m tounen avè l Jezi. Ebyen, ban m gade si m jwenn li sou telefòn pou m ka rele l. Wi, alo cheri. Ou ka gentan rive kote m silvouplè? Mwen menm ki pou vin kote w? Enben oke, ki bò w ye? Voye, ou mèt voye adrès la ban mwen, m ap rive kote w. Dakò? Enben dakò cheri, pa gen pwoblèm. Oh cheri! Kanpe, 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 kanpe. E mwen te mete yo a wi. Oh cheri. Oh cheri kisa? Kote w te ye depi maten? Kote m t al travay. M pa bezwen konn sa w ap di a, men valiz ou m tou pare pou ou mete l. Ou mèt tou sòti. Poukisa w fè m konsa? E mwen te mete, m te al travay, m te mete valiz mwen te mete yo a wi. Se pa fòt mwen. Kounye a m ap travay, kounye a m gen kòb, kounye a m gen machin. Cheri ban m di w. E kounye a m gen madanm. Konprann? M gen madanm. Men fò w ban m pale tou. E pa sèl ou k ap pale, fò m ka pale avè w. Bon, m ka koute w, paske pale w ap pale. Cheri, mesye a pa t nan dyaspora vre non. M mete w deyò nan kay la pou granmesi wi. Silvouplè, ban m yon dènye chans. Non, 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 kanpe, kanpe, kanpe. Mesye a pa t nan dyaspora, men kounye a m se yon dyaspora. Kounye a m se yon dyaspora. Apa gen machin? Men madanm. Oh, sa vle di ou te. Se pou, se pou kòb ou gen, bon, bon, fò ka desann la. Kiyès fanm sa ye? Ou pran, ou pran, ou pran. Pwovèb la di pa jete chodyè ize pou chodyè nèf. Medam, konsèy sa se pou nou. Konsèy sa e pou nou tande medam jounen jodi a gade nan kisam ye. Pa gon moun nan menw li pa gen kòb li pa gen anyen men reziyew ansanm avèk moun nan. Lèw kitel wal pran yon lòt moun ou pa konnen kisa moun nan si se pa nan dyab moun nan te ye li gen kòb li pa kouri al livre kò nou bay moun sa konprann. Mwen menm m gen marim m kite li pou yon dyaspora epi poutan son fo dyaspora li ye li pa gen kòb vre yon mouda chire li ye yon pye atè. Fanatik yo m pa mande nou lò ak dyaman, yon grenn abòne sèlman sifi.